Hello, bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Ebyen jodi a la nou vin ak yon nouvèl e pou ou, m panse ki vrèman enpòtan pou fanatik Roody Roodboy, fanatik anpil atis nan peyi a, kòmanse mete yo sou men yo paske gon seri de atoufè deyò a kap fè moun voye gwo kòb ba yo fè pase pou atis sa, nèg yo fè fo kat elektoral, nèg yo al nan mezon transfè resevwa lajan menm, sa just depase lèbòn. Ebyen, nou sonje nou te pale nou de yon bagay Baky ki te pase resaman, ebyen yo fenk pran Roody Roodboy la. Avan n kòmanse avèk detay yo, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, envite moun fè sa yon fason pou w ka antre nan fanmi men sa ki atis la. Grenn rezo e platfòm sosyal pou konekte e konn tout sa k ap pase sou atis yo a tan. N ap tounen nan dosye Roody Roodboy la. Ebyen, jodi a la, Roody Roodboy, misye fè konnen, misye vini ak menm prèv kote yon seri de atoufè ap fè moun voye gwo kòb, yon seri de gwo montan ameriken, nou tout konnen Roody se yon sipèsta li ye, sa vle di, lè yon moun panse Roody Roodboy an pèsòn mande l kòb, e moun nan menm di moun nan ba l apèl videyo, sa just egzajere mezanmi, sa just egzajere, e Men kat elektoral ke moun nan genyen, ok. Misye gen kat elektoral nòmal, Roody Petuel Dauphin, jan wap gade l la mezanmi, misye gen kat elektoral e li fè moun voye kòb sou non Roody Roodboy, sa vle di misye gen kat, l al dè kòb nan mezon transfè. Bon, mwen menm map poze tèt mwen kesyon, kòman yon bagay konsa fè repwodui? Roody Roodboy bay nimewo telefòn ke rezo gang sa a li menm lap opere. Nou pral fèw viv sa Roody Roodboy di. Roody Roodboy di, mezanmi gade yon fenomèn kap devlope anndan yon peyi. Moun nan gen aksè a repwodui yon kat elektoral mwen. Nou tande mezanmi. Kounya lap fè tout moun sou latè fè transfè voye ba li. Lè se pa sou nonm yo voye kòb la, se sou non Judelens Eustache. Nou tande? Rezo gang sa a ap itilize plizyè nimewo pou pase pou mwen. Premye nimewo a, ok. Premye nimewo a se plis 509 33 88 47 57. Sa se premye nimewo a. Dezyèm nimewo a se plis 509 42 17 81 33. Epi twazyèm nimewo a se plis 509 38 07 85 22. Donk se 3 nimewo sa yo, vòlò sa yo ap itilize, ap fè moun voye kòb ba yo. Donk Roody Roodboy di pou tout moun veye anwo, veye anba. Paske misye di l ap redi. L ap redi sa ankò pou yo pa itilize platfòm Facebook pou pale avèk Roody Roodboy, li pa itilize bagay sa yo. Roody Roodboy te kontinye pou l di, kesyon m ap poze kijan yon mezon transfè fè aksepte livre yon kòb bay yon non moun epi moun sa a se pa pyès pa l ke li prezante ok. Sa fè m konprann ke moun sa a gen moun nan mezon transfè ki pèmèt li sòti kòb la san grate tèt. Mezanmi zen pete. E towo sa a k ap fonksyone sou non Roody Roodboy la, Macdy Harmonique di misye se lave l te lave l. Donk Macdy Harmonique te konnen misye fè l kou, Macdy Harmonique te petèt te kwaze a misye jan l di l la, li di se li menm ki pa t vle fè sa rive lwen paske li te gen prèv ke se misye k t ap koupe kou l nan kesyon fè moun voye kòb ba li. Macdy Harmonique reponn li di, misye fini avèk mwen bro. Roody Roodboy, mwen just pa t vle fè arete misye but sa rive twò lwen man. Kou manman kou mabo. Donk se konsa bagay yo ye sou rezo sosyo yo. Aprè Baky, e gon towo la ki te pase, misye kase moun, ou konprann, misye lave moun pansan ke se Baky. Medam yo aksepte bay doukounou yo, ou konprann, yo panse se atis la k ap e poutan se yon fo Baky. Donk kounya la son fo Roody k ap fonksyone. Nou ka konprann medam e mesye, lè yon atis ap fè anpil efò, dèfwa lè yon moun wè apèl ou panse se Roody Roodboy kè w kontan ou di ah mezanmi gwo atis rele m, ou konprann, e poutan se pa Roody k rele w, son fo Roody, w ap voye gwo kòb, w ap fè djòlè di w voye kòb bay atis, ebyen nèg yo deyò a son ekip kasèt kou yo ye sou non atis yo. Antouka fè atansyon avèk moun w ap pale, pansan ke se atis w ap pale sou rezo sosyo yo. N ap di tout moun pa bliye kite yon kòmantè di sa w panse pa rapò avèk fenomèn sa a k ap pase sou rezo sosyo yo, kòmante, bay avi nou paske mezanmi bagay sa a rive twò lwen. Nenpòt moun ka viktim nan bagay sa a. Donk pa bliye n ap di w ankò ou sou chanèl men sa ki atis. Abone, envite moun abone. N ap di w babay pou yon lòt videyo.